Okay, Shalom, Strauss lesson. Going to give all praise and all glory to Yahweh Bahashem, Yahushai, Bahashem, Dash. Double honor to our apostle, elders of great millstone that taught us the truth. Peace and blessings to the sincere Akims that's pushing this truth and all truth and sincerity around the four corners of the earth diligently to us shalom. Okay, I'm the brother Yeral Area from the Great Millstone Miami camp. They come back to the spirit property Yahweh Bahashem Yahushai to make another lesson. Okay, and this lesson is going to be a Creole lesson. Okay, and you know, leson sa ap nan kreyòl paske, okay, gen anpil nan, you know, gen anpil camp, gen anpil moun ki deyò a la, okay, k ap prophesy, k ap, you know, k ap di se sèlman lwa k ap sove w. Okay, nou te gen camp sou samdi, epi tou kaptenn nan t ap di sa, li di se pa lwa k ap sove w. Li di wi, nou gen lwa vre sou latè, ok, pa tankou nou bliye tout lwa Bondye te ba nou, but sa nou ka keep, e sa nou ap eseye try pou keep, ok, paske fò w bezwen konprann, jan n ap viv la, gen de bagay, like, gen de bagay ou fè, ok, gen de bagay ou, you know, nan lavi w, ou pa gen kontwòl nan li, ok, gen de bagay nan lwa ki di ke ou pa janm dwe travay sou jou sabèt la. Gen de jou nan travay ou, ou travay sou jou sa. Ok, you know, nan lwa li di depi, you know, depi madanm ou gen bagay, you know, kijan m ap di nan kreyòl? Depi, you know, depi gen period li. Alright. Fò, you know, fò li pa t nan menm kay la avè l, fò li pa dòmi nan menm kabann avè w. Paske Bib la di li sal, li unclean. Ok, Bib, you know, lwa a di, alright, ou pa dwe mete mixed fabrics. Ok, mayo son, you know, mayo genlè made avèk polyester epi tou pantalon made avèk yon lòt bagay ankò. Ok, gen anpil lwa, ok, ki, you know, ki nan Bib la Bondye gen pou nou. But e sa nou kapab, ok, obeyi, ok, e sa nou obeyi, pa paske se pa sa k ap sove nou. Sèlman sa k ap sove, you know, so, you know, sove nou, se grace, ok? Paske, you know, paske sa se poukisa moun yo rele Jezi. Non li se Yahushua, he deliver, he save. L ap sove, you know, moun li yo. E paske li te vini. Ok, you know, moun yo rele Jezi, you know, Jezikri, li te vini, ok, pou li ka ba nou grace. Ok, paske si, you know, si li te nan lwa, Bondye t ap mache avè nou, tout moun t ap dwe mouri deja. So, lè w di, you know, lè w se yon moun ki di sèlman se lwa k ap sove w, si se la, w ap di, ou pa bezwen, you know, ou pa bezwen Yahushua. Epi tou, nan tan nou ye la, ou bezwen Yahushua, paske si li, you know, si Yahushua pa t fè sa li te fè a, konnen nou t ap tou mouri deja. Paske nou fè sin chak jou. Nou peche chak jou. Chak jou nou leve, nou peche. Si se pa, you know, si se pa paske Yahushua te la avè nou, ok, si, you know, si te pa paske, you know, Yahushua te la avè nou, nou t ap, you know, nou t ap pran erè. Ok, but paske nou gen Yahushua avè nou, ok, poukisa, you know, nou gen grace, epi tou, nou mete lafwa nan li, paske nou konnen, pa sèlman ap, you know, ap try pou fè tout lwa yo k ap sove w. Ok? Se mete lafwa nan, you know, mete lafwa nan Yahushua. Kontinye, you know, kontinye fè, you know, sa nou t ap fè deja. Alright, e sa k ap sove nou. Alright, you know, gen anpil camp ki ap pale de lwa, lwa, lwa. Fò nou keep lwa, fò nou keep lwa. Epi tou yo menm, yo pa menm keep, you know, yo pa menm pote tout lwa yo. Paske yo pa kapab. Bib la di nou, nou under the curses. Gen de bagay nou pa ka fè. Gen jou, fò nou al travay sou Sabbath. Gen jou, nou gen madanm yo avè nou, you know, n ap, you know, madanm with the cow. Kòman w ta fè live, you know, viv bay sèlman lwa sèlman? Se nan gras Bondye fè pou nou, by Yahushai. Ok, but gen yon ti vèsè la, ok, you know, pou li ka, you know, byen di sa m t ap, you know, di a. It says, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Yahushua Mashiach. Ok, sa se, you know, Galatians 3:16. You know, sa di, knowing that, you know, ou pa sèlman justify, you know, justify by, you know, lwa, but by, you know, lafwa nan Yahushua. Even we have believed in Yahushua, Mashiach, that we might be justified by faith of Mashiach, and not by the works of the law. For by the works of the law shall no flesh be justified. Ok, so, sa se yon, you know, sa se yon kouto bay lòt gwoup yo. Paske li di, e pa sèlman keep lwa yo, ki sa, you know, ki sa k ap sove w. Ok? Bib la di sa. So lè, you know, so lè w an camp, k ap pale de sesi, sela, ou pran lwa yo, lwa yo, lwa yo. Galatians di, you know, e pa sèlman lwa yo k ap sove w. E pa lwa k ap sove w, man. Se mete lafwa nan Bondye k ap sove w. Mete lafwa nan Yahushua k ap sove w. Ok? Gen moun ki panse sesi, sela, oh, fò m, you know, m ap keep tout lwa yo. Ok? But e pa sa k ap sove w. Depi w ap tchak pou fè bagay sa, ok, sa vle di la, pa gen lafwa nan Bondye. Depi w ap tchak pou mete tout lwa, you know, tout lafwa, you know, depi w ap tchak pou mete tout kè w sou lwa yo, you know, sa vle di pa gen lafwa nan Bondye. Pa believe nan Yahushua. Ok? E sa, you know, e sa sa vle di. Ou pa kwè sa Bondye fè e pou benefis nou ye. Ok? Paske lè nou la pale de lwa, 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 lè tout bagay sa ap vini, lè, you know, lè Esau vini, l ap fè tout bagay, you know, l ap fè devan moun yo, l ap fè tout bagay Satan ap fè. E nan tan sa, pa mete, si nou, you know, si nou konnen lwa, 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 pa mete, ok, you know, just mete sèl, you know, mete tèt nou sèlman sou lafwa sèlman. Si se, you know, si se sèlman lwa k ap sove nou. But nou konnen Bib la pa di sa. Bib la di fò nou mete lafwa nan Bondye. Fò nou mete lafwa nan Yahushua. Ephesians 2, verse 8, and it says, "For by grace you are saved through faith, and not by yourself, it is the gift of the Most High." And that's right. Se nan grace n ap sove. E pa sèlman nou menm sèlman non. Se pa grace Bondye ba nou. And kiyès ki te ba nou grace la? Yahushua, paske Yahushua te fè gwo, gwo bagay sakrifis li te fè. Ok? E konsa bagay rive. Okay, this is Hebrews 11 verse 6, and it says, "But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to the Most High must believe that he is, and he is a rewarder of them that diligently seek him." That's right. Ou pa ka di sèlman se lwa, sèlman se keep lwa yo k ap sove w. Fò, you know, fò gen nan mind ou, ok, lafwa nan, you know, Yahushua k ap sove w. Lè w ap come, you know, lè w ap vini devan Bondye. Ok, so lè w ap tande lòt camp yo ap pale de lwa, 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 pa tande yo. Paske sa ou ka keep, ou keep. Bib la di pa manje konso, pa manje l. Bib la di pa manje shrimp, crab, lobster, pa manje l. Ti bagay sa yo, ou ka fè, ou mèt fè yo. Paske, e sa, you know, ti bagay sa ou gen control. Ou ka chwazi ki bagay w ap manje, ki bagay w ap achte. Ou ka di, ah, m konnen Bib di pa manje kochon, ban m pa manje kochon. Wi, ok, wi, se vre, lwa p ap sove w, but e pa tankou ou di jete, you know, ou just jete lwa yo, epi tou oubliye yo. Non. Sa ou, you know, sa ou ka fè, ou fè. Gen nan yo ou pa ka fè, ou pa fè. But, nan sa tou, menm tan, ou still mete lafwa nan Bondye. Premye. Paske, you know, Bib la di, we do not make void the law, but we establish the law. Ok, nou pa sèlman jete lwa yo. Sa nou, you know, sa nou ka fè, nou fè. Alright, but, m p ap fè leson sa twò long. Ok, sa se sèlman yon bagay m te pale, nou te pale nan camp. Kounye a, so, kounye a, m tou fè yon leson de li. Okay, so, now when this lesson is edifying, okay, with that, I do want to give all praise and all glory to Yahweh Ba'ashem Yahushai, Ba'ashem Kadosh, double honor to our apostles, elders of the great millstone that taught us the truth. Peace and blessings to the sincere archangel that's pushing the truth, and all true sincerity on the whole corner of the earth, to our shalom.